Enben ok, mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gèt manman w! Pèsonn pa ta janm imajine Jenjanm sot pa ta pral kenbe Theriel Thelus nan gagann epi l deplimen l plim pa plim tankou poul Venezuel. E pa mwen k ap met pawòl nan bouch nèg yo, ann tande ansanm. Moun yo di m li bon. Ok, moun yo di m li bon kounya. Sa vle di bon bagay, ban m rele mesye Theriel ankò. Ban m rele mesye Theriel. Alo? Alo? Mesye Theriel? Wi, wi, wi. Wi, wi, m te gen yon ti pwoblèm mikwo, e sa k fè m te pran yon ti poz. Bon, mikwo m ranje kounya, m panse tout pèp mwen tande m, lemond antye ap tande w. So, e Lele Promo, èske Lele Promo la tou? M pa konn si Lele Promo la, paske m vle asire m ke bagay la pase nan lemond antye, pou tout moun tande, pou tout moun, hein? M vle asire m ke tout moun ap tande, m vle asire m ke tout moun tande sa k ap fèt la. Bon, men mesye Theriel, èske se vrèman ou menm ki la? Yon sèl TT, pa gen lòt non. Yon sèl TT. Bon bagay. Ou di m telefòn nan sou spikè epi madanm ou ap tande tou. L ap tande, l ap swiv ou sou telefòn nan. Bèl bagay. Antoulèka, pèp ayisyen, e jan m sot di talè a, bon m rekòmanse ankò. M vini pou m di nou eskize, se pa fòt nou ki fè Ayiti konsa, se akoz de lekòl peyi a pa genyen ki pou met de moun ki pou ap reflechi, de moun ki pou ap panse. Se nan sitiyasyon konsa tou ke nou wè gen anpil bagay k ap pase an Ayiti, paske nou pa tande moun pou nou tande, nou pa kwè nan moun pou nou kwè. Se sa k fè chak jou m ap di nou sa. Ayiti ka viv ankò, Ayiti p ap peri, e jodi a gon ti jèn ki voye yon mesaj ban mwen, mesaj la fè dlo sot nan je m, li di m Janmsotba, si ou ta mande padon jodi a, sa ap tris anpil e m ap santi m te ka anvi tiye tèt mwen. Anvan m kòmanse, mesye Theriel, èske ou vle nou jere sa an zanmi ou dimwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou te atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vre. Donk la se ke se jès ki pi senp lan, ke ou di sa pa anyen. Donk fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante ekskiz ak fanmi m, paske w blese yo, nan chè yo, nan lespri yo, nan nanm yo, nan kò yo, mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal. Men lè w atake fanmi m, se grav. Sa vle di ou sipoze pale pou ekskiz piblik. Paske sa w t ap di yo, ou pa fonde, pa gen agiman pou yo. Sa vle di ou dwe prezante yon ekskiz. Ok. Mesye Theriel, anvan, Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? Videyo a li ankò disponib. Anben ok. E m pa di anyen sou li, m pa menm reyaji sou li. Anben ok. Pa gen pwoblèm Mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè, se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok Mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Chawony santi. Janmsotba p ap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape Mesye Theriel. Anvan n frape mesye Theriel, moun Janmsotba yo, zèl nwè la, mete zèl ladann paske zèl sa pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel, tcheke bouda mesye Theriel pou wè si l pa gen kaka ladann. Tcheke bouda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond n ap viv, m pral moutre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze, mesye Theriel vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap pò l, m p ap janm pò l nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt, m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo, Gabo kenbe vès mwen pou mwen, Lele Promo kòmanse anrejistre, ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab, le monde entier, voye zèl, zèl, zèl! M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon san yo pa verifye epi pou yo fè tiye moun, pou yo fè rache moun. Tout enfòmasyon ou wè Theriel Thelus mete deyò yo, se mwen k voye yo ba li, Janmsotba, Janmsotba, 14 ans d'études, Université d'Ottawa. Theriel Thelus, tande m! Se yon kriminolog à l'université d'Ottawa, lè se de krim m ap pale, m konn kòman pou m ankete. Moun yo, moun yo di sa bèl, kòm nou te janm panse m pral vin mande vakabon eskiz vre, vè kèlè, ki bò, nan ki, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, pèp ayisyen rele anmwey! Moun ki renmen Janmsotba yo met zèl. Met zèl, pandan m ap mete m an arab, si w renmen Janmsotba, si Janmsotba pa fè w wont, Theriel Thelus nan gyèt manman w, si Janmsotba pa fè w wont, voye zèl nan nimewo sa, ou ka fè tiye m, men w pa ka fè m vin mande w padon, chawony. Ban m kanpe an arab, ban m kanpe an arab, Theriel Thelus. Men sa k rele enfòmasyon, men sa k rele kominikasyon frè m. Arab, Arab, Arab. Madan Theriel Thelus gade bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Tcheke bounda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Pa fè sa, Theriel Thelus. Tout tan inivèsite sa, monchè, pou m ta vin mande w padon la, pandan ke se ou ki t atake m, m ta pito mouri, monchè. Ou atake m pou m ta vin mande w padon, m pral fè pèp ayisyen konprann kounye a. E si yo pa vle sa fèk gade yo, si yo vle konprann tou, yo gen, èske yo wè zèl ap monte sou pon a 40 lan la? Gabo, zèl sa yo mesye se pou fòs akademi ke l ye. Se pou timoun yo k pral jwe. Theriel Thelus, mwen pou ta vin mande w padon. Pa fè sa, pa fè sa monchè. Pa fè sa. Mesye, men gad moun yo k renmen Janmsotba vre, gade. Moun sa yo te di mezanmi, ou kwè m pral pran imilyasyon sa jan m renmen nèg k ap manti fè m nan. Pèp ayisyen, moun yo di mezanmi, ou kwè m pral pran manti, ou kwè m pral pran imilyasyon sa, jan m renmen, jan m renmen Janmsotba, jan m kwè nan Janmsotba. On nèg k ap motive m, ki di m Theriel Thelus se mikwo l ap vann, ki di m Theriel Thelus se moun l ap fè tiye. Theriel Thelus FBI nan bagay la, m p ap ba w manti. Theriel, FBI nan bagay la, Theriel m pral gade ki enfòmasyon ou pral bay pita. M pral, Arab, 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 Janmsotba mete w an Arab, mesye Theriel te di fò met vès, ou fin met vès la mande l eskiz, kounya mete w an Arab tankou moun ki rich parèy ou yo. Nerline Valcourt felisitasyon, paske m ap gade paj ou, m wè w pa di anyen. Paske si w te di yon bagay Nerline Valcourt, m ta pral mande anraje sou ou tou. Nou tande kesyon m poze misye anvan, èske se mwen ki atake w, di mwen se ou ki atake m. Pèp ayisyen ban m pale ansanm avè nou. Men sa k fè mwen toujou di nou, Theriel Thelus, se nèg ki ka fè tiye nou, san ke nou pa rann kont paske enfòmasyon li yo li pa verifye yo. Ok? Kot lòt telefòn mwen an? Kot lòt telefòn mwen an? Non, lòt, lòt iPhone mwen, lòt iPhone mwen. Men la, voye mwen, voye mwen, voye mwen. Voye mwen. Thank you very much, frè m. Enfòmasyon misye yo, pa bliye m toujou di nou konsa, m gon bagay m kwè ladann anpil. M kwè nan letan. Gade. Gade. Pierre m jwenn tout enfòmasyon m te bezwen sou ou yo Pierre nèt. Pierre, m konnen misye voye live ba ou pou vin gade m k ap vin mande padon pou ka voye bay FBI. M jwenn tout enfòmasyon m te bezwen sou ou yo. Gade pèp ayisyen. Men, gade. M ekri misye. Gade. Èske, kameramann, asire w ke w fè sa parèt byen pou pèp mwen ka wè kòman Theriel Thelus li pa bezwen enfòmasyon. Si pou l voye tiye moun l ap voye tiye w. Si pou l voye manje w Theriel Thelus, mwen pou ta vin mande w padon, mwen menm Janmsotba, 14 an inivèsite d'Ottawa. Mwen menm sa a, gad, asire m, ke moun mwen yo ka wè byen. Gade. Gade. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Si w ka kenbe l, ou mèt kenbe l. Si w ka kenbe l, ou mèt kenbe l. Si w ka kenbe l, ou mèt kenbe l. Si w ka kenbe l, ou mèt kenbe l, pèp ayisyen. 20 000 moun kanpe plat. 20 000 pèp ayisyen kanpe plat. Theriel Thelus, ou fini, monchè. Theriel, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, Theriel. Kote? Kameramann, depi w pa banm sa, jan m bezwen nan mwen poko. Kameramann, depi w pa ka banm sa, ok, bon bagay. Mesye Theriel, comment vas-tu? Tu peux m'appeler s'il te plaît? Je vais te donner, je vais te donner des informations pertinentes concernant Jackson. Misye di w, ça va. Se kiyès souple? Ekri m pito, bon opsyon. M di, je suis Vanessa. Attention, attention, M di, je suis Vanessa. L'amie de la petite amie que je t'ai envoyée. Regarde-moi ça. Juste poste foto. Ok? Juste poste foto. Di m, m bay 24 heures de temps. M vle tout bagay efase. Si, tande m, si pa fè l, m ap, ok, m ap ba w yon videyo, mais je suis sûr qu'il va les enlever. El les enlever. Chèf, tcheke sa byen, ah. Chèf, si w ap tcheke sa, tcheke sa byen. Paske moun yo pa ka pretann, m gen twòp moun k ap swiv. Kote Theriel Thelus? Kote Theriel Thelus pa bezwen verifye yon enfòmasyon pou l voye Muscadin tiye w. Kote Theriel Thelus pa bezwen verifye yon enfòmasyon pou l voye minis jistis la fout ou nan prizon. Tande m se mwen k ap pale. Gade!